Bonjou, bonswa. E tout fanatik YouTube mwen yo. Sa fè lontan ke nou gen kèk ti pwoblèm panik, teknik, nou pa travay. Men jodi a, mwen pran le swen pou m kapab fè videyo sa. E videyo sa, sa nou pral pale, nou pral pale de konpatriyòt nou yo ki ap maltrete an Repiblik Dominikèn. E yon lòt fwa mwen salye nou. E tout Ayisyen ki pral gade videyo sa a, ou pral gade l sou Facebook e YouTube, w ap ka bay opinyon pa w. Non pa m, César Sadira. Mwen m se moun Sen Lwi di Nò. E lè n gade e de sa k ap pase nan Sendomeng, kòman y ap maltrete frè nou ak sè nou yo, m ap mande èske moun k ap dirije e Sendomeng nan, èske li gen yon ide de sa k rele diplomasi? Pou ki rezon? Dabò lè w ap dirije yon peyi, e enterè peyi w la, li primòdyal. Men gen sa k rele relasyon imèn antre lè de peyi ki se yon sèl il. E mwen rete kwè ke nan fason ke l aji, li pa t ap janm ka aji konsa etan yon chèf deta. E mwen di a prezidan Luis Abinader, bòn chans. Yon lè, tout sa k ap fèt la yo gen pou yo kaba. Yo gen pou yo kaba, yo gen pou yo fini. Pou ki rezon mwen di yo gen pou yo fini? E nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou pa konn fè sa k rele chwa, nou pa konn chwazi. Si nou te konn chwazi, sa k ap pase la yo, yo pa t ap janm ka pase, yo pa t ap janm ka repete. Si nou pa t nan hing hang, jodi a, yon peyi ke n te fè 25 an ap gouvène, li pa ta kapab trete nou konsa. E fòk mwen di w tou, nou pa genyen tou sa k rele, nou pa konnen tou sa k rele diplomasi. E n di yon gwo bwavo pou Mesye Claude Joseph, ki fè n santi ke menm si tout pwoblèm ke yo ka genyen, ke li ka genyen, ke rejim nan ka genyen, men mwen santi ke li fè onè nou. Li fè onè nou, paske sa fè lontan ke Sendomeng ap antre nan zafè entèn peyi a. E E pou ki rezon? Lè Luis Abinader se yon prezidan Santo Domingo, Repiblik Dominikèn. Men li pa prezidan lil Dayiti. E se pou sela tout peyi yo pale, yo pale de lil Dayiti, yo pa pale de lil Repiblik Dominikèn. Yo pale de lil d'Haïti, yo pa pale de lil de la Repiblik Dominikèn. E nou di ke premye bagay otorite dominiken yo ta bezwen konnen, yo t ap bezwen konnen relasyon de 2 peyi. Yo t ap bezwen konnen de Dajabón a Pedernales e 2 moun sa, 2 fwontyè sa yo viv, Dominiken viv de Ayiti e Ayiti viv de Sendomeng. Pou ki rezon? San Ayiti pa genyen Sendomeng. San Sendomeng pa genyen Ayiti. Li gen yon bagay otoritè dominiken yo toujou ap repete, di yo okipe Ayiti. Men si ou genyen pou vann, mwen achte nan men w, ou pa ka di se mwen ki okipe w. E lejou ke n fè de twa semèn nou pa achte nan men w, ou pran radyo, ou pran televizyon, ou pa dòmi pou w mache kriye nan radyo, nan televizyon. Men jodi a, si nou menm se nou ki motè peyi w la, mwen pa rete kwè ou ka di se ou ki okipe nou. Lè w okipe yon peyi, se lè ou bay tout sa peyi sa gen bezwen. Men si m achte nan men w, mwen peye w, m pa kwè ou okipe m, paske ou pa fè m kado. Okontrè, nou menm, menm si w tande tout pwoblèm, men nou pa dwe Sendomeng. Se Sendomeng ki dwe nou. E sa tèlman vrè, sa tèlman vrè, nan kòb Sendomeng dwe nou, Prezidan Leonel Fernandez fè yon inivèsite otou di nò pou nou nan kòb ke l dwe nou. Jiska mentenan nou pa konnen konbyen k rete, mwen menm m pa konnen konbyen k rete. Otorite ayisyen yo kapab konnen konbyen k rete. Men, pou mwen menm m pa ka di w, m pa gen okenn ide de sa. E si Repiblik Dominikèn aji konsa, li aji, li aji, e, kòman m ta di sa? Tankou yon moun ki prive de rezon. Poukisa? E l gen rezon tou, paske Dominiken pa gen konesans ke nou menm Ayisyen. Konbyen mil etidyan nou voye al etidye Sendomeng? Prè de 70 mil moun. Èske se pwofesè dominiken ki fè kou sa yo nan inivèsite yo? Non. Yo menm yo pran plis de 200 pwofesè nan tout mond lan pou vin ekspoze kou sa yo. E fòk mwen di w tou, jan yo aji konsa se lidè nou yo y ap fè kite kokorat. Nou menm, menm jan yo pran 200 pwofesè pou ekspoze kou sa yo a elèv yo, a etidyan yo, nou te ka pran l tou. Nou te ka pran pwofesè yo tou nan mond lan. E lidè nou yo tèlman pa gen sa k rele konesans, Yo tèlman pa gen sa k rele bòn gouvènans. Si yon peyi ap pale w mal, ou pa k ap chwazi pou ap fè y fè dè milya de dola pa an. W ap achte nan men pou dè milya de dola, w ap voye moun al etidye lakay li. Gen lòt peyi toujou ke moun ou te ka voye moun lakay ou al etidye. Se yon chwa ke moun nan ka chwazi di l p ap etidye lakay li, l al etidye nan lòt peyi. Men konsa tou, ou menm ou ta kreye kondisyon, pran pwofesè tou nan tout mond lan tou, kreye inivèsite pa w. Epi, lè sa a, ou pa ka ap kite peyi w pou pwogrese, pou ap pwogrese peyi moun ki se èdmi jire w. Sa pa bon ditou. E mwen renmen sa Luis Abinader fè a. Men n konnen ke Luis Abinader konnen istwa peyi Dayiti trè byen. Menm si l pa ta konnen l, men l fòk li ta al chèche konnen l e pale yon moun, pale avèk yon moun, e moun ki la avè l gen entèlektyèl avè l ki kapab pale de istwa peyi Dayiti. Istwa nou, se yon istwa pa gen oken peyi ki genyen l nan mond lan. Jodi a, de konsè Etazini avèk Repiblik Dominikèn, y ap fè tout fason pou yo wè kòman Sendomeng ka remèt nou kou dèske nou te okipe yo. Eben mesaj sa a n ap di a Repiblik Dominikèn, li mèt bliye sa. Menm si w tande tout difikilte k genyen, Sendomeng p ap janm ka rive okipe Ayiti. Jenerasyon sa ap fini, yon lòt jenerasyon ap tounen. Istwa nou an ap rete demè. E ningún país, ningún país del mundo tiene la historia de nosotros, haitiano. La historia de nosotros es una historia muy preciosa, muy elegante. Este mensaje a señor Luis Abinader, olvídate de eso, de esto, para que no piensa que se puede dirigir Haití. Nunca en su vida, nunca, nunca, nunca. Jodi a, sa m ap mande otorite yo, pran reskonsablite yo. Mwen tande yon kandida, m pa raple non l, nan Santo Domingo, ki di Ayiti s on peyi koripsyon, yon peyi pwostitisyon, yon peyi kriminalite. Men sa m ta raple yo, Ayiti poko gen etidyan yo vyole, etidyan Sendomeng yo vyole Ayiti, yo vyole lè fin pou yo tiye l. Sa m ta di yo, lè ou rete, ou demere nan yon peyi, ou fè yon paspò nan peyi sa, n ap antre nan domèn koripsyon. Ou fè yon paspò anbasad ou ki reprezante w. Èske lè moun nan mete yon viza pou l antre nan peyi sa ankò, lè ou fè l peye 2500 goud dèske paspò a make RD. RD ki se Repiblik Dominikèn. Kisa sa rele? Nan ki peyi ke yon moun fè yon paspò? Mwen menm si m ap viv Chili, m fè yon paspò anbasad mwen, lakay mwen, ki reprezante m, pou w ta mande m pou m peye yon amann pou sa. Nan ki peyi sa fèt e kòman sa rele? Èske se pa yon sòt de koripsyon? Èske se pa yon sòt d'abusador? Humm. E yo tèlman gen rezon paske yo wè tout sa y ap fè nou, tout abi ke y ap fè, otorite Ayiti yo pa janm leve kont yo. Sa k rele derecho humano, Nan ki peyi ou fèt, kote ou fèt la se lè w moun. Pou ki rezon yo di w lè yon Ayisyen fè yon pitit Sendomeng li pa dominiken? E tandike kote w fèt la se moun la ke w ye. Eske sa se pa yon sòt diskriminasyon? Se yon sòt diskriminasyon. Se yon sòt diskriminasyon ke li ye. N ap di kandida ki reflechi konsa, eseye korije kaye w. Korije kaye w. Retounen lekòl ankò pou w konnen un peu de sa k rele la diplomasi a. Si w s on òm deta oubyen ou aple pou yon chèf deta, se pa avèk yon diskou rasis pou ta kapab bat pou genyen eleksyon yon peyi. E lè ou se yon peyi oubyen yon chèf deta, se jan de diplomasi sa yo w ap chèche pou gen yon pouvwa, se pa pou avansman peyi a, se pou antere peyi a nan twou. Se pou kapab antere peyi a nan twou. Ki peyi ki plis achte an Repiblik Dominikèn? Se nou menm Ayisyèn. Ayisyen, Ayisyèn. Jodi a mwen byen kontan se yo ki chwazi bouche fwontyè yo pou Ayisyen pa achte. M ap mande yo kenbe la. Kenbe la. E m konnen to ou ta, gwo negosyan yo Sendomeng ki gen pou vann, agrikiltè yo, moun k ap pwodui ze yo, moun k ap pwodui chou yo, moun k ap pwodui tout bagay yo, yo gen pou yo leve kanpe kont Luis Abinader. E lè sa a, n ap mande a otorite ayisyen yo, Lè yo di yo pral ouvè fwontyè a, nou menm fèmen l. Di nan, nou poko prè. Si se mwen ki te nou menm otorite ayisyen yo, sa m t ap fè, se Jamayik nou te konn achte, nou t ap achte Jamayik. Si se mwen menm ki te nou menm otorite ayisyen yo, menm jan Repiblik Dominikèn ka pran plizyè santèn de pwofesè nan tout mond lan pou travay nan inivèsite yo, nou menm nou t ap pran l tou pou travay nan inivèsite yo. Nou t ap sispann voye etidyan Sendomeng pou yo vyole, pou yo tiye. Lè yo di Ayiti se yon peyi ki gen anpil kriminèl, Ayiti avèk Sendomeng se youn sis, youn demi douzèn. Mwen menm, mwen konnen Sendomeng plis ke Ayiti. Sendomeng, ou sou machin, ou pa byen, ou apye, ou pa an sekirite. Sa vle di de nenpòt fason ye, ou sou machin ou pa an sekirite, ou apye ou pa an sekirite. Èske gen yon jou yo leve yo pa jwenn moun mouri Sendomeng? Non. Mwen menm gen kote m te konn mache apye Sendomeng, kounye la ou pa fouti mache apye ankò. Menm sou moto ou pa ka pase. Menm sou moto ou pa ka pase. E Sendomeng tèlman gen ensekirite, si w ap mache lanwit, ou wè yon machin ap vini, se lage kò w nan raje. Paske ou pa konn kiyès moun Si se moun de byen, si se vòlè. Gen yon imigrasyon pou nou tout etranje yo. Pou nou tout etranje k ap viv Sendomeng yo. Pou Ayisyen sèlman. Si genyen 50 pousan nan 50 pousan ensekirite ki nan peyi Sendomeng, yo la se pou nou Ayisyen. Jodi a, Dominiken fè prèv ke yo menm yo pi kriminèl ke Ayisyen. Pou ki rezon? Gade kote yon moun gen yon sèl pye. Ou pran bekin nan nan men l pou w fè l mache, tou teni san yon rad sou li, pou w fè l mache san yon sèl pye. Kòman sa rele? Lè ou antre lakay moun nan, ou vòlè sa l genyen, ou vyole l, kòman sa rele? Jodi a, pou tretman ke y ap bay imigran nan peyi Sendomeng, si nou te gen sa k rele otorite, yo ta sipoze pote yon plent nan Nasyon Zini pou nou, nan Tribinal Entènasyonal dè Dwa Imen. Paske diplomasi a pa mande sa konsa. Diplomasi a pa mande sa konsa. E sa n ap di a prezidan Luis Abinader. Peyi w se pou ou. Se ou ki prezidan peyi a. Se ou k pou fè yo respekte peyi w. Se ou k pou mete lwa nan peyi w. Sèl bagay. Pa bliye, san nou, Sendomeng pa anyen. E m ba w, m mande w, kenbe fwontyè a pou mache yo pa ouvri pou 1 an. Pou nou wè èske Ayiti, Ayisyen ap mouri. E kenbe la. N ap kenbe l konsa. N ap kenbe l konsa. E m mande otorite Ayiti yo tou pou yo voye je kontwole fwontyè yo pou fwontyè a rete la konsa. E nou di a otorite Repiblik Dominikèn yo, Ayiti p ap rete konsa. Ayiti yon lè kanmenm n ap gen yon chèf deta ki pou travay pou fè yo respekte Ayiti dan le mond antye. E m si e sèten sa va fèt yon jou. Kouraj a frè m, sè m yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Pa tiye tèt nou, pa dekouraje. Yo maltrete nou se vre. Dominiken maltrete nou se vre. Men yo menm, yo pran kann tè menm jan avèk nou. Yo antre nan peyi moun ilegal menm jan avèk nou. Lè yo rive Pòtoriko, pou wè kòman y ap kouri, kòman y ap maltrete yo tou. Sa k pèmèt sa? N ap maltrete lòt moun. Yo oblije fè nou konnen nou menm tou se moun nou ye. Jodi a, kouraj a frè m sè m yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nan eleksyon ki va vini yo, m ap mande silvouplè a tout frè m sè m yo, byen ke nou pa konn fè chwa se vre, men nou fè yon kalkil pou nou kontwole pami lè lidè nan peyi Dayiti, ki sa k mwens dekriye, ki sa k mwens nan kòripsyon, ki sa k mwens nan kriminalite, ki moun pou nou fè yon chwa, yon moun ki kapab travay pou nou, ki kapab reprezante nou nan mond lan, ki gen yon, ki kapab, ki genyen sa k rele yon, sa k rele diplomasi lakay li, ki konnen sa k rele diplomasi lakay li, pou nou pa fè yon move chwa, pou nou vote yon moun tan dèske nou renmen l, dèske nou renmen vizaj moun nan, pou langaj moun nan. Men nan va fè yon chwa. Ke nou konnen chwa sa a va itil nou demen. Paske si nou te gen sa k rele yon prezidan, nou te gen sa k rele otorite lakay nou, nou te genyen Yon moun, de moun, twa moun, a 5 a 10 moun, kòm minis afè etranjè Claude Joseph, ki te kapab fè yon entèvansyon pou nou, yo pa ta ka maltrete nou konsa. M ap mande otorite ayisyèn yo pote plent pou chèf imigrasyon ensi ke Pwezidan Luis Abinader. Nou pa di w pa voye moun ki ilegal nan peyi w. Men nou se yo menm, se imen ke yo ye tou. Yon pawòl yon chèf deta ka fè anpil bagay nan yon peyi. Anpil ka mete dife nan yon peyi pandan m ap pale avè w la nan de twa segonn. Tretman ke ou bay imigran yo, Se tretman ke pèp ou yo ap ba yo tou. E lè sa, sa w pral di? Ayisyen se moun yo ye. Menm jan avè w. Pa gen diferans. Raple w byen, An 2015, tout peyi mete ansanm, yo bay Pwezidan Danilo yon kòb pou legalize tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Sa nou vle nou bay yon ti kanè imigrasyon ki pa ka touche ni yon adoken si yo ta voye ba yo. Ebyen lajan yo te bay pou wè nou menm nou pa rasis menm jan avèk Repiblik Dominikèn, lajan yo te bay Mateli yo tou, li te bay Dominiken yo yon rezidans. Gen anpil Dominiken ki nan peyi Dayiti, yo di w pap janm tounen an Repiblik Dominikèn pou ay viv ankò. Nou pa maltrete yo. Nou pa mete yo deyò. Èske w janm tande yo tiye yon dominiken nan peyi Dayiti? Non yo pa janm fè sa. Se pa kriminèl yo pa kriminèl. Ane pase, yon chilyen tiye madanm li ak tout yon timoun Santiago de Chile. Kapital Santiago de Chile. Li pran fwontyè pou li, li konn se Ayiti, li konn se Repiblik Dominikèn, Ebyen nan pase nan fwontyè a yo kenbel. Kòman sa rele e pa kriminalite l rele? Mwen yon ti granmoun fanm ki toujou ap pale mal ki se jounalis kap pale mal de ayisyen. Sa a nou pa be ayisyen frèm sèm yo nou pa bezwen okipe yo. Nou pa bezwen okipe sa a paske sa a son youn m wè k prèske mouri men m pale l pa ka pale ankò. Sispann e aprann konnen enpòtans Ayisyen te jwi pou pran endepandans sou Braye. Si se pa t nou, jodi a w pa t ap lib. Espanyòl yo gen valè devan nou, ki t ap fè nou pase mizè, ki t ap vyole nou, ki t ap bat nou, ki t ap fè tout bagay. Men nou menm ki te sove nou, nou pa gen, nou pa konnen sa. Ebyen, m ap mande nou, Aprann gen sa k rele rekonesans. N ap viv nan yon sèl il. Nan yon sèl il. Nou kondane pou nou viv ansanm. San Ayiti, pa gen Sendomeng. San Sendomeng, pa gen Ayiti. E nou plis, Sendomeng plis depan de Ayiti ke nou menm nou depan de Sendomeng. Premyeman, lè n al achte lakay yo, nou al ak kòb nou. Ki benefis ke nou genyen lè nou voye 10.000, 70.000 etidyan al etidye lakay yo? Se pou anrichi lakay yo. Lè nou achte pou 2, 3, 4 milya de dola, lajan yo konnen, yo gen kontwòl. Men moun k ap achte nan mache yo, k ap antre nan mache yo, yo pa gen kontwòl lajan sa yo. Se peyi w yo anrichi. Konnen, Agrikilti, se nou menm Ayisyen ki travay nan yo. Konstriksyon, se nou menm Ayisyen ki travay nan yo. Le jou nou va gen yon peyi, le jou nou va gen yon lidè, le jou nou aprann fè bon chwa, ebyen, yon lè, m si e sèten, Ayisyen va sòti nan sitiyasyon l ap viv. Mèsi ak tout frè m ak sè m yo ki pwal tande videyo sa a. Silvouplè, n ap mande w. pou kapab antre sou chanèl César Sadira, bay kòmantè pa w e pataje videyo sa. Anpil frè w, anpil sè w va pran fòs, va pran kouraj ke pou yo kapab aprann fè bon chwa nan eleksyon ki va vini. Ou kapab gen, ou ka pa genyen aksè pou vote, men ou va rele fanmi w, frè w, sè w, manman w, papa w, pou yo kapab fè yon bon chwa. Pa bliye, mwen menm, se pitit Desalin pou lavi. Mèsi.